Potko janm gon rapè k pran atis de lane. Menm ke w tande tout sa Fantom, Izolan ak Blaze One te gentan fè, yo potko janm pran l. Yo pran Best Rapper ak anpil lòt pri ankò men jamè pran Atis Maskilen de lane. Baky se sèl atis ki sot nan milye sa ki arive pran Atis Maskilen de lane. M pral rakonte w istwa Baky, w ap wè Baky se rapè ki pi chanse nan biznis lan. Sa gen anviwon 10 an, si yo te mande w kiyès ki Baky a, ou pa t ap konnen. Batista Lugendy Saint Hubert, nou konnen sou non Baky Popilè, fèt yon 6 me 1991. Baky fèt nan vil Okay, li leve la tou. Li se pi jèn gason fanmi an. Li leve non fanmi mizik. An janvye 2012, Baky pral sòti Paske m se Ayisyen premye mizik li. Yon mizik ki te fèt nan moman Baky te fristre koz apre etid klasik li, li te mande fanmi an pou l al etidye an Repiblik Dominikèn. Men pou jan fanmi an te tande tretman Ayisyen t ap jwenn lòt bò a, yo pa t dakò. Sa ki te fè Baky pa kontan epi l pral ekri premye mizik li Paske m se Ayisyen. Pou li, sa k fè l pa t jwenn apwobasyon fanmi an, se paske l se Ayisyen. Apre li pral sòti videyo a an mas menm ane a. Yo pa t twò ret sou mizik la, epoutan s on mizik ki t ap pale de tretman Ayisyen t ap jwenn aletranje, espesyalman nan peyi vwazen. Malgre mizik la pa t twò mache, men se mizik ki pral fè anpil moun nan endistri mizik ayisyen an gen je sou Baky. Li kontinye travay met la. Fanmi l ak moun ki pi pwòch li yo di se pi gwo defo Baky, li travay bat nay twòp. Bagay sa te kòmanse nwi sante Baky, ou menm ki se youn nan moun fou Baky yo, ou manke pa jwenn li. Li pral fè remix Paske m se Ayisyen an ak sipò anpil gwo atis, pami yo te gen Wendyy, yon videyo ki te sòti an me 2012. Baky te konn souvan di Wendyy s on papa pou li nan game nan, koz olye de kout pye se kout men Wendyy te konn ba li. Ebyen remix lan te gen tag Traka Music Group la sou li epi se sou chanèl Traka Music Group la li te premye poste. Remix lan te gen Vanessa, Doc G, K-Lib, Wendyy elatriye. La a, anpil moun vin kòmanse konn Baky. Men kòm tout moun pa gen menm chans, youn nan manb RKM Record yo te tande mizik Baky Paske m se Ayisyen an, yo twouve gen anpil avni nan Baky, yo siyen l. M di pa gen menm chans, koz nan moman an te gen anpil lòt jèn ki pa t gen chans sa e poutan ki te frape menm jan a Baky e menm plis ke Baky. Pou moun ki pa t konnen yo, RKM Records la se lebèl ki te pwodui albòm G-Bobby Bon Flo a epi ki t ap pwodui P-Jay tou. Nan epòk la, yo fèk pèdi P-Jay, yo fikse Baky. RKM te yon ti jan pridan ak Baky, kèk avantaj yo te bay P-Jay, Baky pa t jwenn yo, paske yo estime kontra yo menm ak P-Jay la te manke benefik pou yo. Se pa premye fwa Baky ap sòti pwojè a 2 pati, li te fè l ak yon doub mixtape an 2013, youn te rele Pral gen rèl, e lòt la se te Chokola. Nan menm epòk la, RKM pral mete yon estrateji an plas pou bouste karyè Baky. Li pral envite P-Jay ak Wendyy sou menm trak ak Baky. Baky pral fè youn nan pi gwo hit rap kreyòl la, Konnen, e trak sa pral leve yon gwo bif ant P-Jay, Wendyy ak Baky. Yon bagay jèn ki te nan epòk la p ap janm bliye. Yon lòt fwa ankò nou ka wè wòl Wendyy te jwe nan karyè Baky. M di Wendyy, se paske nan epòk la se Wendyy ki t ap mennen plis. Nou p ap ka pale w de tout mizik yo, men n ap fè w viv tout moman fò nan karyè atis ou a. An 2014, Baky pral fè yon lòt hit ak Flev nan yon mizik ki te gen pou tit Pran byen swen d'elle. Lè sa a, nan kè medam yo te kòmanse gen lanmou pou mizik Baky apre lanmou yo te gentan genyen pou bote Baky a. Nan fen 2014 la, Baky pral tou pwofite sòti premye albòm li ki te rele Fòs yon Black. N ap rive an 2015, Baky pral kontinye epate piblik la ak bèl mizik. Youn nan mizik ki te make nou anpil se te Sikatris, yon mizik ki te gen patisipasyon Ti Joe Zeni sou li. Epi li te fè videyo mizik Ayiti pa m nan diferan, yon mizik ki te gen Jay Perry sou li. An 2016, Mati Domingue pral vin manadjè Baky, yon fanm ki te gentan fè non l nan endistri mizik ayisyen an. Si n ap swiv kòmansman pakou Baky a, n ap wè Baky pa pami rapè ki soufri nan rap kreyòl la. Èske se sèlman paske li gen anpil talan? Ann swiv. Nan menm 2016 la, Baky te patisipe nan yon kanaval Ti Micky ak Jay Perry. Epi apre Baky pral sòti videyo yon mizik ki rele W an danje. An 2017, 286. Nan videyo mizik sa, nou pral fè konesans ak 286, yon baz ki daprè Baky gen badman, Babilòn, epi ki gen chèf tout dèyè l. Novanm 2017, Koudeta, yon mizik ki pral leve chalè nan HMI la. Baky frape Roody nan zafè Trouble Boy ak Rutshelle la, sa ki te vin yon konfimasyon pou kèk moun ki pa t kwè Trouble Boy ak Rutshelle te konn fè zafè yo. Paske si se zanmi w ki di l, humm! Se verite. Roody fache, Rutshelle kontan. Roody vin reponn Koudeta ak yon lòt mizik. Zen an melanje. Baky nan kò Roody yon bò, epi Trouble Boy nan kò Roody yon lòt bò. Se lè sa Baky pral konnen pi gwo siksè l pou kont li nan zafè fè mizik ak mizik sa ki te rele Doub Blan. Yon klasik bif. Sa m vle nou remake, se pou yon lòt fwa ankò, Wendyy toujou la. Ou ka pa dakò kounya si w s on fanatik Baky, men s on verite. Nan mizik doub lan, Baky pral ba nou randevou an mas pou yon lòt albòm, men s on delè ki pa t respekte. Lè sa se Roody k t ap mennen. Alepòk, Baky potko ka vwayaje al Etazini. Baky kòm entèlijan, li pral chache met nan limyè k ap briye sou Roody a sou li ak frap sa. Nèg Tibwa pa pran fanm Gran Ravin. E tankou m ta di w, Roody se nèg Tibwa epi Rutshelle se fanm Gran Ravin. Nan mizik Koudeta a, yon mizik Wendyy, men l te envite Baky sou li. Pi devan nou pral moutre w se Baky ki fè sa pi byen nan rap kreyòl la. N ap antre an 2018. Olye de albòm nan an mas 2018 Baky ak Ti Joe ba nou Koupab, yon lòt videyo mizik ki te fè anpil siksè. Albòm ki te pou mas la pral sòti an me 2018 li te rele Echèk e Mat ak yon latriye bèl mizik epi yon pakèt gwo atis, tankou Rutshelle, Michael Guirand, Niska, elatriye. Se te yon bèl pwojè ki te fè chemen l. 2019 se lè pou albòm nan mache epi fè kèk videyo sou bèl pwojè sa. An 2020, Pote l ban m. Se tit videyo on mizik Baky pral sòti avèk Medjy Enposib, yon atis nan moman ki te cho anpil. Aprè videyo mizik sa, tout 2020 Baky te kòmanse frèt. Li vin lage DM yon lòt videyo mizik ki pa t twò mache. 2021 nou pa t twò tande Baky paske li t ap prepare sòti albòm li. Se yon ane ki pa t gen twòp bagay enteresan nan karyè Baky. 2022 se pral pi gwo ane pou Baky depi lè l ap fè mizik. Se ane sa Baky pral met rekò pa l nan biznis lan. N ap sèlman pale de estrateji Baky ak staf li te met an plas pou sòti albòm nan. Li bay yon dat moun te panse ki pa t ap respekte, ki pa t respekte vre. L ap chache atansyon, li frape Bob Kayou ki te anlè sou entènèt la, li pa mache. Li pral fè videyo yon mizik kote li atake yon pakèt moun, Pami yo te gen Wendyy, atis ki gen plis atant sou entènèt la. Nan videyo sa li te boule yon kouwòn. Sa ki te fè chinwa yo fache epi lage nan kò Baky. Baky kòmanse jwenn atansyon l t ap chache a, sa ki pral jwe pou li ankò, Wendyy vin anonse l pral sòti yon mizik. Baky k ap chache chalè anonse l pral sòti youn tou avan dat ofisyèl sòti albòm li an. Wendyy lage li fè 2 milyon views nan 24 è, Baky pral premye fè 1 milyon views nan 24 è. Foumi yo pral lage nan joure moun k ap felisite Baky apre sòti pwojè l la. Baky vin gon bann vrè fanatik ki kanpe avè l. Konsa, Baky vin pran nan limyè k t ap briye sou Wendyy a met sou li tou pou l te jwenn atansyon gran piblik la pou pwojè l la. Ebyen jodi a Baky se sèl atis nan rap kreyòl la ki pran pri meyè atis maskilen pou yon ane nan men Ticket. Pou ou èske se entèlijans Baky oubyen chans, oubyen se tou senpleman travay Baky ki mete l kote l ye jodi a? Pa bliye pataje, like epi abòne pou pa rate on pi bèl emisyon. Tchaw tchaw!